Hola hola, se Keke, byenvini nan epizòd Fouti Fanm. M pa peze tèt li fanm se pwòp bòs mwen. E m gad vi yon atis. Si m toutan m se lajan m pa gad pòch mwen. Jodi a n te gen match Real Madrid fas a Atletico Madrid, Ligue des Champions, 16èm de final, vrèman eksitan. Yon match ki enspire m, ki fè m fè yon videyo jodi a. M konnen m gen lontan m pa fè videyo, men match sa te twò bèl pou m pa fè videyo. E match sa fè m reyalize plizyè bagay ke nou pral pale. M prevni w davans, Fouti Fanm gen lontan l pa lage, jodi a Fouti Fanm ap lage, videyo a ap long. Paske m anvi pale foutbòl, m vle pale foutbòl, m gen lontan m gen fen sa pou m pale foutbòl. Premye bagay, ou gen debrief match la ke m ap fè trè rapidman. Real Madrid, Atletico Madrid, Atletico ki siperyè fas a ekip Real Madrid la diran tout match la. Yo rive genyen match la 1-0, malgre ke yo al elimine nan penalite. Ou gen yon ekip Atletico Madrid ki domine ekip Real Madrid nan anvi. Dè debi match la, long bal, Asensio repouse balon an, dezyèm balon pou Griezmann, w ap mande tèt ou, w ap poze tèt ou kesyon kote milye teren ekip Real Madrid la, kote Tchouaméni, kote, sa non l ye ankò, kote Modric, kote tout jwè sa yo, Griezmann rekipere balon an, pwojeksyon adwat, pas, poum, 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 gòl, Atletico byen kòmanse match la, antam de match pafè pou ekip Atletico Madrid la ki met presyon sou do ekip Real Madrid la. Real Madrid ki fè yon non match totalman, totalman non match de la part de ekip Real Madrid la. Ou gen Vini, 0 bare, Mbappé, 2, m ba l 2 akoz leadership, Bellingham ki batay, Rodrygo, 0 bare, ou gen yon ekip Real Madrid kwatò li an pa fè, pa pwodui anyen ofansivman. E diferans lan, m fè tout match la m ap remake sa, m gen kèlke imaj ke m ka prezante nou tou. Diferans lan fèt nan nivo de mouvman. Nan spò, nan foutbòl espesyalman, mouvman pa bay manti. Sekrè foutbòl se mouvman. Mouvman kontajye. Mouvman menm jan avèk lè w etènye. Ten! Lòt moun nan etènye tou, enben menm jan avèk mouvman. Lè m bouje, lòt la bouje tou. Senp. Tankou gòl Atletico Madrid la, apèl de bal la, si l pa fè apèl de bal la, si l pa pwojte l, pa gen pas sa, pa gen sant lan. Lè l fin fè pas sa pou l pwojte l, ou gen premye atakan an ki fè apèl la vè premye poto a, epi ou gen dezyèm atakan an ki se Gallagher ki fè gòl la ki swiv li. Premye an rate l men dezyèm nan jwenn li. Jan m di l lan, mouvman kontajye, mouvman pwovoke mouvman. E bò kote ekip Real Madrid la, pa gen mouvman ditou. M gen imaj sa ke m ka prezante n nan 60èm minit de jeu, Tchouaméni gen balon anndan ran teren an, gad tout jwè Real Madrid yo. Malerezman m pa gen imaj yo pou m montre n, men m ap edit yon fason pou n ka wè, men gad tout jwè ekip Real Madrid yo. Pa gen mouvman, pa gen anyen. Tchouaméni ki vin fini aksyon avèk yon chout kale, tout ap plenyen, men pa gen pèsonn ki bouje pou ki pou bay Tchouaméni yon opsyon ki pi alechan ke chout ke li fè a. 1, 2, lè ekip Real Madrid lan bouje, lè ou gen atakan ekip Real Madrid lan ki bouje, tout bouje vè balon an. Aksyon, Kylian Mbappé, sa l ap fè la? Sa Mbappé ap fè nan mitan teren an avèk balon nan men l, epi gad tout, gad liy defans ekip Atletico Madrid lan. M gen enpresyon pou ekip, liy defans Atletico Madrid lan tèlman alèz diran match la, paske pa gen pèsonn ki pou met yon presyon sou yo, ki pou fè apèl nan do defans lan, ki pou fè yon move. Yo tout kanpe la nan liy defans, nan defans lan. Stat enpòtan pou mwen, konbyen òjeu ekip Real Madrid la fè? M sonje Lucas Vazquez fè yon òjeu sou lèl dwat la, sa e sèlman sa k vin nan tèt mwen, petèt 2, 3, 2, 3 òjeu maksimòm, men apre sa, pa gen okenn nèg k ap fè apèl la nan do defans lan, eksetera, tout bagay sa yo, ki pou bay defans Atletico a okenn challenge, ki pou fè defans Atletico a move, ki pou met yon presyon sou ekip, sou do ekip Atletico a. Sèl aksyon danjrez Real Madrid rive fè nan match yo, tout vini de mouvman. Ekip penalite pou Mbappé. Gad diferans ant aksyon sa, kote ou gen Kylian Mbappé ki lan anndan ren teren an fas a tout yon ekip Atletico Madrid, epi gad aksyon penalite a. Gad pozisyon kò Kylian Mbappé, direksyon ke l ap fè ki se vè kan, e gad kiyès ki advèsè li. Advèsè li rele espas. Se lè, se advèsè sa ke w bezwen pou Kylian Mbappé. On jwè avèk kalite vitès Kylian Mbappé, kalite pèkisyon Kylian Mbappé, tout sa l bezwen se espas. E pou jwenn espas sa, fò w fè apèl sa yo, apèl tranchan vè kan ekip advès la. Ou pa fè apèl desann vè balon pou touche balon, pou fè kisa. Ou pa bezwen touche balon, ou just bezwen met balon lan filè, ou just bezwen met tèt ou lan pozisyon pou met balon lan filè, sitou nan match difisil fas a ekip Atletico Madrid. Lè w ap jwe fas a Eibar, tout bagay sa yo, ok, ou ka desann, fè ti chwa balon, eksetera, patisipe nan jwèt, montre w la, men nan match enpòtan sa yo, ou gon sèl mantalite, se met balon lan kan, fè tout sa pou fè, pou fè ekip Real Madrid la genyen match la. Ou pa vini pou byen jwe, ou vini pou fè sa pou fè, ki se met balon an nan kan. E stil apèl sa yo te manke pou ekip Real Madrid lan. Vini, m ap pase pran Vini. Vini 0 bare, Vini, ki pwouve m sa m te panse de Vini depi lontan. M gen panse sa pou Vini depi lontan. Ke Vini p ap janm ka meyè jwè ekip Real Madrid, ke Vini p ap janm ka meyè jwè mond lan. Ann pa mete meyè jwè ekip Real Madrid paske pandan tan l te meyè jwè lè Benzema kite avan arive Mbappé. Men Vini p ap janm, debatab, paske w gen Bellingham ki te fè yon sezon ekstra, so w pa konn kiyès ki te vrèman meyè jwè ekip Real Madrid lan. Men Vini p ap janm ka meyè jwè mond lan pou l ranpòte yon Ballon d'Or stil pou vini vizaj foutbòl la. Paske Vini manke sa jiskaprezan. Trè bon teknikman, yon jwè ou ka pran plezi gade k ap jwe, men Vini pa gen tèt la. Paske Vini toujou nan batay avèk piblik, Vini toujou nan batay avèk abit, Vini toujou nan batay avèk jwè ekip advès lan, ki fè ke l pa janm vrèman fokis sou sa k ap fèt sou teren an, sou match foutbòl la. Le jou ke Vini fokis 100 pou 100 sou match foutbòl la, sou sa k ap fèt sou teren an, sou sa pou l fè pou l genyen yon match, Vini ap enstopab. Men èske jou sa ap janm rive? M pa ka di w, m pa konnen. Men pou le moman, Vini lwen, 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 lwen de jou sa. Ou gen yon Vini ki rate penal. Li te deja t ap mal jwe, rate penal la sòti l nan match nèt. Tout 1 kont 1 l yo rate. E m pa gen pwoblèm ke Vini rate tout sa l antreprann. Sa rive, menm meyè jwè yo. Men pwoblèm nan se nan nivo efò. M pa sonje si m te note minit match la, kote Vini pèdi yon balon. M pa t note l. Bon, Vini pèdi balon an, l ap plenyen pou fot, kriye avèk abit eksetera. Epi w gen Bellingham ki li menm ap fè sa Bellingham ki fè, leadership, lidè ekip Real Madrid la, kè ekip Real Madrid la, ki fè tak la, ki voye balon an touch, epi k ap kriye sou Vinicius, k ap di l, reveye w! Nou gon match n ap jwe, reveye w ann ale! E sa, efò sa yo, se yon skill li ye tou, se yon kalite ke yon jwè gen, e pa tout jwè ki gen mantalite sa pou yo toujou ap founi efò, ke yo vle l, ke yo pa vle l, ke y ap byen jwe, ke y ap mal jwe, ou toujou ap jwenn menm kalite enèji an. Vini an enèji te zewo, teknikman te zewo. Mbappé tou, teknikman te zewo, men an tèm denèji, menm lè l ap touche balon an, m pa konn si Mbappé fè 2 pas nan match sa, paske chak lè l touche balon an, l ap eseye fè tout bagay pou kò l, li pèdi yo, li pèdi yo, li pèdi yo, men l eseye, l eseye, l eseye, l eseye fòse mouvman an, e l rive jwenn yon penalite nan eseye, eseye, eseye. An tèm danvi, an tèm defò, an tèm denèji, li te la. Menm lè teknikman se pa t bon sa, kolektivman ekip Real Madrid la ki pa fè yon bon match tou. Men an tèm denèji, Mbappé te la, te prezan pou l lite, pou l batay. Vini ki te trè lwen de nivo ke n ap tann Vini e ki pral vrèman trè kritike osen ekip lan, nan jounal ekip Real Madrid la, lan medya pral vrèman kritike Vini ki fè yon non match fas a ekip Atletico Madrid lan. E m ap gad fen match la, Vini k ap chanbre ekip fan Atletico, Real Madrid, sesi sela ba. Si m Vini m al nan vestyè lan m al kriye aprè match sa ke Vini fè a. 0, 0 bare m al nan vestyè lan m al kriye, kriye paske match sa pa t bon menm an tèm de kalite. Lòt bagay, alchimi. Lè w ap gade ekip Atletico Madrid lan, on sèl kote k ap bat Real Madrid, kote dwat la, avèk ou gen Simeone ki enpresyone m jodi a an tèm denèji, efò. E sa, wè, foutbòl se yon spò ke, e pa foutbòl, spò se yon bagay ke m tèlman renmen paske enèji pa bay manti, pasyon pa bay manti. Simeone pa nivo Vini teknikman, men pasyon l, enèji l vin fè ke l bay ekip Real Madrid lan anpil, anpil, anpil pwoblèm. Kous, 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 san sès. Kouri, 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 do defans lan. E ou gen ekip la ki vin rive jwenn yon ti triyang, Griezmann, Simeone, avèk De Paul. Epi dèfwa ou gen Julian Alvarez ki vin ajoute avèk triyang sa ki vin fè yon rektang, yon sòt de rektang. Antre yo 4 la, mouvman, mouvman, mouvman. Ekip Atletico a ki fè tout match la an kontratak. Tout match la an kontratak, ou gen kiyès? Griezmann, Simeone, De Paul, Alvarez, epi dèfwa Gallagher ki pwojte l. Epi dèfwa tou ou gen lateral goch la Reinildo ki fè yon apèl a goch, ki pou kò l a goch, ki majorite match la pa jwenn balon paske jwèt la te vrèman konsantre vè ladwat. Avèk 4, 5 jwè sa yo, yo fè tout match la bay ekip Real Madrid la pwoblèm. Akoz kisa? Akoz mouvman. Y ap bouje. Boum! De Paul gen balon an, Simeone fè apèl la nan do, li pouse l pou Simeone. Boum! De Paul fin fè pas la, l pa just ret tann. Oh! Gade yon pas m fè pou Simeone, l ap jwe l wi! Non. Li kouri, l pwojte l tou, li vin yon solisyon pou Simeone. Griezmann nan do l lan. Lefètke Griezmann nan do l, De Paul pwojte l, kiyès ki vin pou kò l? Griezmann. Paske mouvman pwovoke mouvman. Lefètke De Paul ale, li vin kreye yon espas. Mouvman pwovoke mouvman, mouvman pwovoke mouvman ki pwovoke espas. Lefètke De Paul ale, li fè apèl la, li mennen yon defansè avè l, de defansè avè l, kisa k vin rete? Espas. Pou Griezmann li menm, li fè apèl la an retansyon, epi l gen balon, epi l gen tout jwèt la devan l. So, Tout mouvman sa yo, tout enèji sa yo, kous san sès, kous san sès, pa gen plen yo, tout ap fè kous la, vin fè ke ekip Atlético a te danjerez pandan tout match la, e ki vin fè ke kote dwa ekip Atlético Madrid la te vrèman majik aswè a. Epi kè m te fè mal tou pou ekip Real Madrid la. Ekip Real Madrid la, ou gen lè yo retire Simeone, kiyès yo monte Correa, m fè kèt! Ou gen opsyon, ou retire Simeone, ou monte Correa, ou retire Gallagher, ou monte Lino, ou retire 2 jwè k ap kouri, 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 ou met 2 jwè k ap kouri, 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 kouri ankò, ki te fè m mal pou defans ekip Real Madrid la, paske m konnen nèg sa yo se de, sa yo rele de chyen, y ap kouri, kouri san sès, y ap founi efò, y ap batay, y ap batay, e m te vrèman renmen sa de la pa de ekip Atlético a. M ap salye Simeone tou aprè match la ki make sure ke jwè yo salye fan yo, ki make sure ke fan yo apresye travay ke jwè yo fè paske yo lite, yo travay anpil. Kolektivman, Atlético te siperyè a ekip Real Madrid la. Kolektivman, m te pran plezi gade ekip Atlético sa k ap defann, k ap atake, k ap jwe, k ap batay. Barrios, manifik, anndan teren an. Pa bliye Rodri nan Atlético Madrid li sòti. Atlético toujou sòti avèk de talan konsa. De jwè ki fèt pou foutbòl, ki santi foutbòl, ki jwe foutbòl konsa, ou gen Rodri, pa bliye ou gen Agüero, ou gen Torres. Atlético se yon kote ki atire talan. E Barrios, m pa konn si l ap rete lontan nan Atlético, li sanble Manchester City, li sanble Barcelone, se yon jwè ki vrèman ekstra, ki enpresyone m jodi a, defansivman fas a Vini plizyè fwa, li ede lateral dwat li an defann, e nan kalite pas li, renversement de jeu a dwat, li fè yon pas pou Sorloth, oh my God, li fè pas sa, li fè sant lan nan dezyèm poto a, Sorloth ki rate repriz de volée a, pas sa pafè, pafè. E se la tou m ap kritike Kylian Mbappé. Sorloth la, Sorloth prezan. Prezans ou sèlman pwovoke pwoblèm. Prezans ou sèlman fè ke defansè la okipe. Fò l tcheke ki bò w ye. E si l gen malè bliye w, ou gen yon jwè tankou ki gen kalite pye Barrios, ou gen Modric, ou gen Valverde, ou gen tout jwè sa yo ki ka fè yon pas pou ou epi sa w tande a ou kreye tèt ou okazyon jis paske ou prezan nan pozisyon ke sipoze a. Plizyè fwa nan moman Mbappé desann, nan match la, Mbappé desann twò ba, li pa la pou l pote danje a, li pa la pou l deranje defansè santral ekip Atlético Madrid lan ki fè tout match la alèz. Menm mwen m te ka defann pou ekip Atlético Madrid lan. Lòt bagay, si kote Atlético Madrid te gen anpil chemistry, kote ekip Real Madrid lan pa t genyen l ditou. Ou gen, m ap, stat mwen te m enterese se ki kantite konbinezon ki fèt ant Mbappé avèk Vini nan match la, oubyen Mbappé Rodrygo oubyen Mbappé Vini Rodrygo oubyen Mbappé Vini Bellingham Rodrygo. Ki kantite konbinezon ki fèt ant 4 jwè sa yo nan match la jodi a? Ou gen anpil medya k ap pale anpil, medya yo souvan ap pale, medya pa vrèman renmen Vini, pa vrèman renmen Mbappé etc. Ke youn pa renmen lòt, ke youn pa apresye jwe a lòt, menm lè sou teren, ou wè youn ap ankouraje lòt etc. Aji tankou yo renmen lòt, men an reyalite yo pa renmen lòt, e vestiyè, e anviwònman vestiyè ekip Real Madrid la pa vrèman twò bon. M pa kwè nan sa medya ap di, paske medya toujou vle pote bagay la yon fason pou li fè drama, pou li alechan pou piblik la, pou piblik la enterese, pou moun pale. Si Mbappé renmen Vini, tout moun renmen moun nan osen vestiyè ekip Real Madrid la, pa gen vrèman ankenn bagay pou diskisyon, pa gen vrèman ankenn bagay pou fanatik pale. Men lefèt ke yo vin avèk sa konsa, ou gen fanatik k ap fè diskisyon, oh Vini selfish, oh Mbappé selfish, yo pa vle fè youn pas, etc, etc. Men youn nan bagay ki pa bay manti, se sa w ap wè sou teren. E sou teren an, nan atravè match jodi a, ou ka fè, ou ka vin a agiman ke youn pa renmen jwe avèk lòt. Paske m jwe foutbòl. E fanatik foutbòl mwen yo k ap gad videyo sa jodi a, nou ka konprann sa m ap di an. Lè m ap jwe avèk yon nèg ki konn jwe foutbòl, ki gen talan, mwen pran plezi gade l, li pran plezi gade m. Ki vin fè ke mwen pran plezi chèche l, li pran plezi chèche m. Se une deux, une deux, lè m devan kan, pas pou li. Koneksyon, nou youn ap chèche lòt. E ou pa jwenn sa osen ekip Real Madrid la avèk Mbappé, avèk Vini, ou pa gen enpresyon ke youn ap chèche lòt, ou gen enpresyon ke youn ap eseye fè tout bagay pou kò yo, drible nenpòt 20 jwè pou yo fè yon gòl. Non, youn chèche lòt. E lè w ap pran egzanp, si nou pa kwè nan egzanp, mwen menm k ap jwe avèk lòt moun ki konn jwe foutbòl, k ap chèche, eksetera, k ap fè une deux an, si egzanp sa pa osi alechan, nou ka pran egzanp MSN, Barcelone. Messi renmen jwe a Neymar. Tout tan. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Yo pa gen obligasyon pou yo fè l, men se jis ke tèlman gon plezi pou m jwe avè w, m tèlman antann mwen byen avè w, m tèlman gon koneksyon avè w, m tèlman pran plezi gade w k ap jwe foutbòl, m gen nesesite sa pou m chèche w a tou moman. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Messi, Dani Alves, youn renmen jwe a lòt, youn konprann lòt, 1 2, 1 2, 1 2. Koneksyon sa yo pa bay manti, alchimi sa pa bay manti, lefèt ke youn renmen jwe a lòt la pa bay manti, stil bagay sa yo sou teren an, yo pa bay manti. Foutbòl pa bay manti. E jodi a fas a ekip Atlético Madrid la, ou gen yon Kylian Mbappé avèk yon Vini ki vrèman dekonekte, Rodrygo ki vrèman dekonekte, etc. Enteresan, m ap share nòt mwen a match la, m gen plizyè nòt nan match la, kote m pran nòt dè minit ke m ka bliye pale nan moman an, kote m gen plizyè minit m mete, m make, paske gen yon aksyon ki fèt, swa Mbappé ki desann twò ba, m vle montre n egzanp lan, swa ekip Real Madrid la ki pa bouje, m vle montre n egzanp lan. Nenpòt ki egzanp m te pran pou Atlético Madrid, ke m pa pran nan nòt mwen yo, nou t ap wè ke sa m t ap pale an tèm de mouvman. Men Real Madrid, m fè plis nòt pou, m pran plis minit nan match la pou Real Madrid, swa de aksyon ki fèt, pou m note, etc., sitou an tèm de mouvman. Men youn nan bagay ke m te note, se chanjman Mbappé, Vini avèk Endrick la. M t ap retire Endrick, Vini pi bonè, mwen m t ap kite Rodrygo pèsonèlman. Paske Vini te klèman pa nan match, m t ap kite Rodrygo, paske Rodrygo, si gon bagay li pwouve n, se ke l fèt pou moman sa yo, se ke l renmen moman sa yo, plizyè fwa nan Lig dè Chanpyon l pwouve nou l. Men sa e chwa Ancelotti. Men lefèt ke l retire Vini avan seyans penalite a konfime ke sa m te panse deja, sa ke m di ke m panse deja de Vini, ke li pa nan nivo ke tout moun espere Vini an, ke m pa gon konfyans ke Vini ka delivre nan moman pou l delivre yo. Se sa fè yo retire l pou seyans penalite a. Messi mèt ap mal jwe. Cristiano mèt ap mal jwe. Neymar mèt ap mal jwe. On match a eliminasyon dirèk fas a Atlético Madrid, m garanti w ke y ap premye jwè k ap choute penalite a. Premye oubyen dènye. Kòm Cristiano renmen choute an dènye, jis pou selebre, si, retire mayo, etc. Men premye oubyen dènye, y ap choute nan seyans penalite sa kanmenm. Ya, m konnen w pral di m gon match, èske se te Paris Saint-Germain? M pa sonje si se sa Paris Saint-Germain oubyen Brezil. Brezil fas a Kwasi ke m kwè Kwasi elimine Brezil, Neymar pa t choute penalite, yon bagay konsa, etc. Men m plis gen enpresyon, e pa t ke l pa t nan seyans lan menm, se jis ke yo te planifye pou Neymar choute an dènye oubyen yon bagay konsa. M pa konn, m pa sonje ki match egzakteman si se Brezil oubyen Paris, men Neymar pa t choute ki te fè gwo diskisyon paske nou konnen kalite Neymar nan penalite. Bon, brèf. Men m garanti w ke antanke coach, ou vle jwè pa w, jwè ke w gen konfyans ladan yo, gwo jwè w, meyè jwè w, choute penal nan seyans penalite. E l di anpil pou Real Madrid, lè w gad kiyès ki choute penalite Real Madrid, Mbappé. M pa t gen okenn dout sou Kylian Mbappé. Mbappé fèt pou moman sa yo. Mbappé pwouve m ke l ka handle moman sa yo. Li rate penalite fas a Suisse la deja, li pase pa echèk la. Men apre sa, fas a Argentine, 2 penalite, Boom, Mbappé prezan. Mbappé pwouve m ke l ka handle moman sa yo. Jude Bellingham, nou tout konn kalite leadership Jude Bellingham. Si gon moun ke m konfyan nan fen match, ke m konnen k ap delivre, k ap met balon nan kan, se Jude Bellingham tou. Valverde, nou tout konn kalite enèji Valverde vin avèk pou ekip Real Madrid sa. Egzanp ke Valverde ye an tèm defò ke l ap founi san sès. Ou wè 3 jwè sa, ou wè, sa w wè, ou wè leadership. Ou met Vini pami sa, leadership sa ti jan manke. E se youn nan kalite pou Vini devlope, k ap vin avèk imaj li. Imaj ke moun gen de Vini pa on imaj on leader. Ou gen on imaj on nèg ki toujou k ap goumen, on nèg ki endisipline. E sa k fè fò l amelyore kalite imaj li, sa ke fason ke moun, sa ka sonnen mal, men fason ke moun pèsevwa Vini pa bon, e fò l travay pou moun pèsevwa l mye, si l vle rive nan yon sèten nivo nan jwèt foutbòl la, paske tout sa w ap fè, medya vrèman enpòtan, jan medya pòtre w, jan moun wè w vrèman enpòtan pou legasi yon jwè foutbòl. Yo retire Vini, yo met Endrick, Endrick pa menm choute penalite. Endrick pa menm choute yon penalite. Se jis pou yo montre w mank de konfyans ke Ancelotti gen nan moman an nan Vinicius pou l te mete l, pou l te kite l sou teren an pou l choute penalite pa l la. Ki di anpil. Paske si coach ou pa kwè nan ou, poukisa pou mwen pou m kwè nan ou? Brèf. Dènye bagay sou match sa, nou gen mwen ki t ap pran plezi pandan, diran pwolongasyon pou m t ap note nèg ke m te gen k ap rate penalite. M ta de dwa pou m met Lucas Vazquez, Julian Alvarez avèk Rudiger. M ta de dwa pou m met jwè sa yo, men m pa t vin twò si a 100%. Vazquez m te si a 70, 90%, men m pa t menm konn si l t ap choute penal menm. So se sa k fè m pa menm met non l. Men lòt yo m pa t fin twò si avè yo, e sa k fè m pa t fin met non yo, sitou avèk Julian Alvarez, paske m konn kalite Julian Alvarez. Men Llorente, m te si a 100%, e ou ka wè l nan nòt mwen ke m pral pataje la. Llorente rate penal, m te si a 100% ke Llorente t ap rate penal, ki fè yon match ekstra defansivman fas a Vini. An tèm defò, lè yo met Molina, l pase anndan teren an, l vin jwe menm wòl Rodrigo De Paul t ap jwe a. entansite, efò, kalite pye, eksetera, Llorente te vrèman prezan, men m te konnen ke Llorente t ap rate penal la. Jis yon bagay foutbòl. Jis lè w gade anpil foutbòl, ou wè moman sa yo plizyè fwa deja, gen de fwa ou jis gen flair pou pran sant kiyès k ap fè, kiyès k ap rate, e m te gen flair ke Llorente t ap rate penal pa l la. Youn nan moun ke m te si ankò ki t ap rate penal la, se Endrick. Si Endrick te choute penal li an, m pa konn si m byen ekri non l, but si Endrick te choute penal li an, Endrick, m si a 100 pousan ke Endrick t ap rate penal pa l la. Ann pa di 100 pousan, 99.9 pousan. Paske still gen pwobabilite pou l te mete l nan kan an, men m te prèske si ke Endrick t ap rate penal pa l la si l te choute. Li pa t choute malerezman paske m pa t gen tan pou m teste, men kè m te fè m mal lè Llorente rate penal li a, ki fè m mal anpil. Paske l te fè yon tèlman bon match epi m te tèlman vle Atletico pase fas a ekip Real Madrid la, men bon. Brèf. Lòt sijè ke m vle pale se si Real te pèdi, m te pare pou m anonse Paris Saint-Germain kòm gran favori Lig dè Chanpyon an, Paris Saint-Germain avèk Barcelone, menm lè pa bliye Bayern, Bayern ki gen tout chans li. Tout moun ap bliye Bayern etc. Bayern, Arsenal nan background nan y ap jwe, y ap jwe, y ap jwe, men pa etone si n wè youn nan sa yo nan youn nan ekip sa yo nan final. Men m te prè pou m anonse Paris avèk Barcelone kòm gran favori, men Real Madrid pase tout otan Real Madrid nan konpetisyon sa ki rele Lig dè Chanpyon an, ou still pa ka retire l kòm favori, l ap toujou favori chanpyon konpetisyon an. Ou gen espò ankò ke m renmen, paske gen mantalite sa nan espò a, lè w tèlman bat on nèg, menm lè nèg la rive pou l bat ou, l pa ka bat ou. Se sa n ap wè fas a ekip Real Madrid avèk Atletico a, Real Madrid ki tèlman bat Atletico, ou gen enpresyon menm lè moman an rive, menm lè bagay, Bondye design bagay la pou Atletico bat ou, still gon desten oubyen m pa konnen nenpòt sa li a ki jwe ki vin fè ekip Real Madrid la bat. E nan spò l pa bay manti, lè w gen yon advèsè ou tèlman bat li, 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 li lan tèt li, li lan mantal li, e pou advèsè sa bat ou l ap pran anpil, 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 e se tankou yon malediksyon, yon malediksyon ke ekip Atletico a poko brize. Pase pou PSG ki bat ekip Liverpool la li menm. PSG m panse ki ka brize malediksyon Lig dè Chanpyon lan sezon sa. Men li pral jwe yon match pyèj fas a ekip Aston Villa. M pa konnen, aprè match fas PSG se jis ekip ou pa janm. Yes, m konnen m ta pral anonse l kòm favori Lig dè Chanpyon. Men, paske y ap jwe yon foutbòl ki ekstra avèk Vitinha, avèk Dembélé, Barcola, Désiré Doué, yon kolektif k ap jwe foutbòl la pou yon menm objektif. Oh mon Dieu, oh, m ap fè rim, oh my God! Yeah, yon kolektif k ap jwe pou yon menm objektif. M gen lontan m pa fè videyo sa te manke m. Yon kolektif k ap jwe pou yon menm objektif kote ekip Paris Saint-Germain an avèk anpil jwè de kalite. Yo gen petèt meyè lateral dwat mond lan ki se Hakimi. Nuno Mendes ki fè pati de meyè lateral goch mond lan. Ousmane Dembélé youn nan favori pou Ballon d'Or. Yo gen anpil kalite, Vitinha petèt meyè milye teren mond lan, nan kapasite pou l kontwole yon jwèt, nan kapasite pye l, kapasite teknik li, Vitinha. Youn nan dènye videyo m te fè, m t ap pale de pwogresyon ekstra Vitinha. Ou ka wè tout pwogresyon an diran sezon an. M gen zye, m wè bagay sa yo an avans. Ou ka wè Vitinha, youn nan meyè milye teren mond lan, si se pa meyè milye teren mond lan nan moman an. Men, ou gen yon ekip Aston Villa, petèt m pa vrèman objektif nan moman an paske m se yon fanatik Aston Villa, men jwè prefere m se Coutinho, l al nan Aston Villa, il y a 2, 3 ans, 4 ans, nan moman l ap jwe o Brezil, men depi lè l al nan Aston Villa, m tou kole avèk Aston Villa, m gad prèske tout match yo, m se gwo fanatik Aston Villa. So, m petèt pa objektif, paske m konn kapasite Aston Villa, m konnen ke Aston Villa si ekip Paris Saint-Germain an souzestime l avèk coach yo ki se Unai Emery ki fèt pou sitiyasyon sa yo kote yo underdog, se la ke li vin avèk meyè li. M panse ke Aston Villa ka fè yon kout bèk fas a ekip Paris Saint-Germain an si Paris Saint-Germain souzestime l. Men m swete pou Paris, pou yo brize malediksyon yo, pou bonè foutbòl avèk kalite foutbòl ke y ap jwe a, ke yo vin avèk menm kalite foutbòl ke yo jwe fas a ekip Liverpool la, e ke yo brize malediksyon Lig dè Chanpyon yo an. Atletico li menm li still ap batay pou l brize malediksyon Real Madrid li. Ke m swete yon jou Atletico brize. Videyo sa e pa yon videyo ke m ekri, se yon videyo ke m ap fè tousuit aprè match Real Madrid Atletico a. So, m tou ap pale tout sa ki nan tèt mwen, yon sèl kou, so e sa k fè dèfwa m ka pèdi fil diskisyon eksetera, men se jis ke m eksite pou m pale foutbòl, m renmen pale foutbòl avè nou, e m ap vin avèk yon lòt sijè toutswit aprè sa, yon lòt bagay ke m anvi pale, ke m t anvi pale depi lontan, men ke m bliye nan moman an, so m ap pale pou m ka rive jwenn li. M pa menm konn si videyo a ap sòti ou pa. So, yeah, m pale de debrief match Real Madrid la. Ok, m jwenn sijè a. Sijè a se le fèt ke foutbòl manke sa. Sa manke m nan foutbòl. M fè tout premye mwa yo, premye pati chanpyona yo jiska desanm, jiska mwa fevriye dènye lè yo kòmanse avèk 16èm, uityèm de final Lig dè Chanpyon avèk Real Madrid, Atletico etc. Bon brèf, avèk Real Madrid City nan playoff etc. Se la yo vrèman ke m kòmanse regad foutbòl vrèman. Paske m panse ke foutbòl la bezwen on renovasyon, on inovasyon, nenpòt sa li a, m ap jwe ak mo ankò, on bagay nouvo pou jwèt foutbòl la. Paske menm bagay la chak sezon, li on ti jan repetitif, li vin on ti jan raz. Mwen m se on gwo fanatik foutbòl, m ap gad foutbòl petèt depi, pa petèt, depi zòn 2010, depi ke m gen 5 an, 6 an, 2010, m gen 15 an m ap gad foutbòl, 15 an m ap viv menm bagay la, menm eksperyans yo. De match tankou match Atletico fas a Real Madrid se sèl bagay ki pa chanje. Sansasyon ke l pwodui pou mwen, aprè fen match la, m gen chair de poule. Ou konn wè lè w ap gad yon bagay epi ou gon sizyèm, setyèm sans k ap leve, chair de poule, tout bagay sa yo, yon sansasyon ke w pa ka eksplike, men ki vrèman plezan, se sansasyon sa ke m jwenn aprè match Atletico Real Madrid la. Se sansasyon sa pa janm al ankenn kote, paske m vrèman renmen spò a, m se yon pasyone de spò a, men l vini atravè stil de match sa yo, stil de anviwònman sa yo. M pa konn si m t ap tande stad Atletico a. Oh, Fòd. M t ap peye milyon pou m nan stad sa, pou m ap jwi anbyans sa, anviwònman sa. Se yon bagay ou pa ka chanje. E ki vin fè m panse ke Super League la petèt se pa yon move ide pou met tout gwo ekip yo nan sèl konpetisyon pou y ap jwe antre yo, eksetera. Paske m pa enterese gad Real Madrid fas a Eibar. Real Madrid, Villarreal, tout bagay sa yo, match annuiyan. Ok, match dèfwa ou ka gon sipriz, ou ka gen Villarreal oubyen Real Sociedad ki jwe tatatata, ou vin ok, on bèl match etc. Men e pa yon bagay ke m ap leve nan kabann mwen pou m al gad Real Madrid fas a ekip Villarreal, fas a ekip Real Sociedad, fas a Eibar, fas a Osasuna etc. Sa m anvi gade se match mas, fevriye Lig dè Chanpyon, Real Madrid fas a ekip Bayern, Real Madrid fas a Atletico, Real Madrid City, Barcelone City, Barcelone Bayern. Se stil de match sa yo ki leve pasyon ki anndan m pou foutbòl la. E m ap mande kijan pou, m ap reflechi kijan pou FIFA vini pou l ba w plis de stil de match sa yo nan plas match Real Madrid, Osasuna, stil vye match sa yo, Barcelone k ap jwe fas a yon ekip k ap bare pandan 90 minit. M pa gen pwoblèm lè Atletico ap bare paske Atletico tèlman gen kalite an tranzisyon lè l ap kontratake li menm, li vin plezan avèk foutbòl defansif la, se yon foutbòl ke m kòmanse ap admire tou paske pou defann, fò w gen anpil kalite. Defann, se youn nan meyè ofans ki genyen, e lè w ap defann tankou yon ekip an blòk, tout bagay sa yo, taktikman tèlman plezan pou w ap gade, pou w ap konprann eksetera, se yon bagay ke m kòmanse admire. Men, kounye a lè w gen balon, kisa w fè? Dè ekip k ap defann pandan tout yon match, men ki pa fè anyen avèk balon an, ou fè, ou gad match la, w ap gad Barcelone k ap fè 1000 pas eksetera, k ap jwe, pa gen okenn pasyon, de match ki yon ti jan raz eksetera. M pa konn kijan pou m eksprime m, paske petèt se sèl mwen, petèt nou menm nou pa santi l menm jan, men mwen m santi m bezwen stil de match sa yo plis, stil de Atletico Real Madrid, stil danbyans sa yo, Liverpool Paris Saint-Germain, m bezwen stil de gwo ekip sa yo k ap jwe antre yo nan stad tankou Anfield, tankou Parc des Princes, tankou stad Real Madrid la, tankou Camp Nou an eksetera. Anbyans sa yo, m pa ka tann mas avèk fevriye sèlman, m bezwen l pandan tout yon sezon e m pa konn kijan pou FIFA vini pou l ba nou l. E an menm tan tou, lefèt ke y ap chanje règ òjè a tou yon ti jan enteresan, lefèt ke yo chanje fòma Lig dè Chanpyon an, m panse ke FIFA wè sa ke m ap di an paske gen plizyè bagay y ap eseye chanje nan foutbòl paske repetisyon menm bagay la yon ti jan raz. Menm nan NBA an ou ka wè l yo vin avèk yon play-in tournament eksetera, yo vin avèk yon play-in, lò dizyèm, onzyèm, dizyèm a uityèm plas yo jwe antre yo pou yo wè kiyès k ap deklanche yon 2 plas pou play-off eksetera. Yo vin avèk yon in-season tournament, in-season tournament kote ou gen yon chanpyona k ap jwe anndan pandan sezon NBA ap jwe. So, y ap eseye inove, y ap eseye jwe, y ap eseye vin avèk de bagay ki nouvo, ki vin pote plis plezi, ki yon ti jan diferan de sa w abitye yo, ki vin avèk de emosyon diferan, ou vin konstwi de emosyon diferan. E se sa ke m bezwen FIFA fè, pwodui de emosyon diferan, paske menm lè m vrèman renmen emosyon mas, fevriye, e ke m p ap chanje emosyon sa pou anyen, menm jan nan NBA yo pa chanje l, ou still gen NBA Finals, playoff, etc. Men, si yo te ka kreye de nouvo emosyon avèk spò ki rele foutbòl la, paske tèlman gen bagay ou ka fè avè l, li t ap vrèman fè m du bien. Si yo ka vin avèk yon chanjman pozitif vè lavan pou jwèt la, pou n ka enjoy jwèt la pi plis, li t ap vrèman fè m du bien. E m panse ke foutbòl la mande yon inovasyon, yon renovasyon, yon, m pa ka jwenn yon lòt mo. M bezwen mo pou fè yon ekspresyon. Brèf, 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 brèf. Bon, m kontinye nan videyo a, ya. Si yo te ka vin avèk yon bagay nouvo, pou yo fè jwèt la pi plezan, pi alechan, redwi vye match, m p ap rele yo vye match, men redwi match Real Madrid Eibar, Eibar Osasuna, bon, m pa di Eibar Osasuna, paske m si ke fanatik ekip sa yo pran plezi gade yo k ap jwe, men stil de match sa yo ki yon ti jan nyè, ki yon ti jan nyezib pou w ap gade pandan 38 jounen, eksetera. Si yo te ka redwi yo e ogmante stil match Liverpool, Paris Saint-Germain, Liverpool, Barcelone, stil emosyon sa yo, li t ap vrèman, vrèman, vrèman fè m di byen e fè m panse nou menm, fè m konnen nou menm sa n panse nan kòmantè de sa. Èske se sèl mwen k ap soufri de panik sa, de bezwen sa pou m devlope nouvo emosyon, de panse sa ke foutbòl bezwen yon renouvo? Fè m konnen sa nou panse. Fè m konnen kisa nou vle m pale ankò nan pwochen videyo yo. Èske n te apresye videyo sa? M konnen anpil nan nou te sonje Fouti Fanm atravè mesaj ke m jwenn, atravè mesaj ke paran m jwenn, kot Fouti Fanm, kot Fouti Fanm. Fouti Fanm la, Fouti Fanm la. M pa konnen, m pa konnen, Fouti Fanm la. Fouti Fanm ap grandi. Paske Keke sèl wè gen 20 an, so Fouti Fanm ap aprann. Yes, m ta renmen pi konsistan nan videyo ke m ap fè paske nou konnen siksè avèk konstans se de bagay ki mache ansanm. Malerezman, Fouti Fanm poko ka grandi nan fanmi sa ke m vle l grandi akoz mank konstans mwen. Men m ap aprann, s on chemen, Fouti Fanm p ap janm kraze, m ap still eseye pwodui, m ap still panse a de videyo, men m ap eseye jwenn yon mwayen pou m pi konstan, pou m ba nou videyo pi souvan. E paske lè m ap fè videyo, l pa sèlman pou nou, l pou mwen tou, paske se youn nan mwayen ke m jwenn pou m eksprime m, ki fè m plezi, pale foutbòl, ki se tout vi m prèske. Foutbòl se sa m renmen, se pasyon m. So m ap eseye devlope konstans sa, m ap eseye grandi. E m swete ke m ap rive jwenn rit pou m jwenn nan, pou m pi konstan, pou m ba nou plis videyo. Pa bliye abone w, pa bliye pataje videyo a, pa bliye kòmante, fè m konnen sa n panse, eksetera. Sa se yon videyo ke m just fè avèk telefòn mwen. M just fè videyo avèk telefòn mwen ke m mete avèk m gen espas la, limyè, san mikwo, san odyo, san anyen. So petèt ou ka tande bri machin, eksetera. Men m just tèlman gen bezwen sa pou m sòti yon videyo, m just tèlman gen bezwen sa pou m pale foutbòl, pou m eksprime m, pou m nouri fanbase mwen avèk de videyo kote m ap pale foutbòl. M just fè l avèk telefòn mwen, avèk son telefòn mwen. So m ap eskize m pou sa yo. Epi m pral eseye edit videyo a pou m vin avèk imaj pou m montre nou sa m te di, sa m t ap pale nan debrief match Real Madrid fas a Atletico a. Epi pwochen videyo a, kalite a ap mye, sitou avèk kalite son an, paske m garanti n ke m ap gen yon mikwo, eksetera. Videyo sa te sipoze yon videyo tès, kote m jis ap tès pou m wè kijan kalite imaj la ap ye, pou m fè bon videyo a. Men m vrèman eksprime m, m vrèman pale, m vrèman renmen ritm videyo a. Malerezman, son an, m pa t vrèman gen tan pou m jwenn yon mwayen pou m ban yon meyè kalite son. Mikwo a lan do m la, laptop lan la, men m pa t vrèman jwenn mwayen pou m ban bon kalite pou m te konekte mikwo a avèk laptop. M gen difikilte paske teknisyen m se frè m, menm lè l abandone m semèn nan, blag, li pa abandone m. Menm lè li pa vrèman gen tan pou l ede m semèn nan, so se mwen ki pou jwenn yon fason pou m pwodui. M pa vrèman ko jwenn solisyon pou mikwo eksetera, tout bagay sa yo. Men m garanti n nan pwochen videyo a m ap jwenn solisyon pou kalite son an mye. Hola hola, se te Keke, m pale twòp. Tchaw tchaw. Pa bese tèt ni fanm se pwòp bòs mwen. E m gad vi m atè. Si m toutan m se lajan m pa gad pòch mwen.